Kèt mesye, manzè di gen bezwen m pa konnen poukisa men manzè fè kè m sote wi. Waw! De tout fason, ban m rete tann manzè la. Ki bò misye te kapab pran mwen la? Bon, m avanse pi lwen. Di m non cheri, kijan w ye? Anfòm wi cheri, gras a Dye. M kontan wi cheri paske ou anfòm. Ni mwen menm tou wi cheri. Kè m sote wi cheri pou di ou gen bezwen m. An cheri, pa byen fè kè w sote non, men fè kè w kontan pito. E vre cheri, ebyen di m non. An cheri, kòman fè chak bagay mwen mande w toujou ban mwen l, men w pa janm mande m plimen? M byen kontan ou vini ak pawòl sa wi, ou gen konsyans wi. A cheri, si w ap jere m men fò m jere w nan sans tou. A, a pami tout fanm Sendomeng, ou diferan wi. A cheri, ou konnen m pa menm jan a lòt moun yo. A cheri, sa fè m plezi anpil wi. A cheri, pa gen pwoblèm. Ebyen cheri, kisa n ap fè nan ka sa menm? A cheri, jodi a m deside pou m ba w plimen. Ou serye cheri? Wi. Ebyen cheri, fon ti vire pou mwen non. Waw, trè byen. Ale, ann ale cheri. Cheri, ou gen ti senti kò w la. Senti kò w la non. Mèsi anpil cheri. Ok, pran bagay yo, ann ale. Dakò cheri. Oh, sa yo pa blòdè? Pase la, vin nan bò jèn. Ki bò sot a fanm sa la al ranje sa la? Oh, poukisa keksyon sa? Cheri, sa fanm sa ye pou ou? Ah, m pa konn anyen non, e wè m wè tifi sa wi. Oh, bèl blòdè mwen menm ou pa konn an? Je w chèch papa. Ah, di w pa renmen avè m ankò? Ah, nou te renmen, nou pa renmen ankò. Ah, nou gen kenenpòt 1 an renmen, ou pa janm ban m yon plimen. Sa, avan yè la, m renmen ansanm avè l, li ki te ban m yon plimen, ou pa janm ban m yon plimen. Kounye a w ap mande m kisa fanm sa ye pou mwen. Ah, e sa k pwoblèm nan, poutèt plimen m pa ba ou a. Ebyen jodi a m deside, ann ale. Ah cheri, sa manzè ap di la? E pa manzè di pou w ap ba l yon plimen? Ah, okipe manzè, e pale l ap pale, manzè e moun fou k ap mache wi. Enben oke, si w pa asepte plimen an, m ap kòmanse chire rad sou mwen, m rele anmwe m di w fè kadejak sou mwen. M mèt kòmanse chire rad sou mwen? Ah cheri, non, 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 non. M reziye m ap ba w plimen an. Ah, enben ann ale. Cheri, kisa m wè la? Ou dakò pou w al plimen a manzè? Cheri, ou mèt poze w. Ok, m pral plimen w wi, men avèk kondisyon wi, men e avèk sa k pi dous la m ap rete wi. Ah cheri, m pa gen pwoblèm, m dakò. Ah cheri, de tout fason m konnen se ou k pi dous, men m pral bay manzè grenn plimen an, m konnen se avè w m ap rete. Ah cheri, pa gen pwoblèm. Cheri, ou mèt tann mwen la, m ap vini. Wi, dakò cheri. Además que ellos van hueliendo, te pasa la persona. Cheri, ou mèt pandje kò w la wi. Ban mwen la wi. Ah, cheri, e konsa w te dous? Ah, cheri, m gentan konnen m te dous, yon fanm tankou m ka pa dous. Men ou mechan. Ou pa t janm ka ban m yon plimen. Enben, kounye a e pou ou m ye, m gentan konnen m pi dous ke tifi a. Ebyen, ann ale. Cheri, mwen menm avèk manzè sa k pi dous? Ah, m konnen w pi dous, cheri. Sa moun yo poko vini, bagay la bon nan kò yo. M panse w pa t ap vin ankò. Ah cheri, ou konnen se yon tès m t al fè. Woy! Vini vizit. Di m non, m pa pi dous? Ou pa bezwen pè pale non cheri, bay verite a non. Ou mèt pale. Ah, jan m wè a la, 50 kòb ak degouden wi. Woy! Pa gen istwa.